e pa ou menm sa ki t ap rann lavi enposib pou mari m nan? Ton bouzen! Gad kot bouzen mete w! M pran! Oh Jezi! Yon jèn fi parèy mwen! Poukisa Matin Polis? Anmwey! Anmwey! Zanmi m poko kouri, pa bliye abòne ansanm avè chanèl la pou pa rate oken videyo. Mwen diw mèsi a ou menm ki pral fè sa. Wouyy mezanmi jezi gade soufrans mwen non peyi vagabon fin ansent mwen m pa janm ka wèl e kounya gade m pran lari an olye m ta jwenn yon moun charite m yon bagay m pa ka mache non banm fon ti chita si Bondye te voye yon moun sou wout mwen. Oh. Eh eh. Talè. M genlè pa byen wè. Sa e pa limena sa k t ap rann mwen enposib pou mari m nan? Hey! Gen zen, gen zen nan larepiblik. Talè ban m fon avanse kote l pou m al mete pou li. Mezanmi! M poko ka ri. Talè, e pa ou menm sa ki t ap rann lavi enposib pou mari m nan? Ton bouzen! Gad kot bouzen mete w. Kounya la, e dèyè sa w te ye ki fè w t ap rann lavi m enposib konsa pou nèg la? Gad eta w kounya. Lè w pa kwè l pa menm okipe pitit ou a menm. Epi w ta vin fè pye w fè blanch tout jounen lè w wè m nan lari ap plede fè dis fè dat. Kounya a pa li, li lage yon kaka 100 savon nan mouda w. E pou sa w t ap plede joure m tout lasent jounen an. E pou w jwenn rekonpans lan kounya, ouvè dan w m ap pale avè w. Paske, lè w te bezwen gwòs la, chak lè ou konn wè m nan lari, ou konn toujou ap anmède m. W ap ouvè dan w pou w pale wi, ton bouzen! Kounya w resi kite bouzen! Rete! Men, kote konsyans pa w? S on jèn fi parèy mwen ye. Sa m rive ladann jounen jodi a, ou te ka ladann tou. Ou pa t janm konnen si m t ap rive ladann. E se pa mwen ki chèche l. Dayè, jèn gason an se mennaj mwen l te ye. Li te rantre lakay mwen. E l te fè m konnen se ou k t ap nwi m. M pa t janm konnen si l t ap lage m nan sitiyasyon sa. Sa k rive m nan te ka rive w. M pa wè pou ki rezon, se lè w wè m nan nivo sa, ou oblije wè m nan lari pou w ap minimize m, pou w ap vin fè m esplikasyon, pou w ap reveye tout sa k te pase. Sa w ap di a pa gen plas yo la. M chaje pwoblèm. Poukisa w pa priye Bondye pou mwen, pou Bondye mete m deyò olye se sa ke w ap fè? Kounya gad fè figi bouzen an atè a. Kounya w resi kite bouzen. Ou konn Bondye? Epoutan Bondye pa okouran de ou non kòmè. W ap vin di m konsa oh m te ka nan pozisyon an. M pa t ap janm nan pozisyon w. Paske lè m ap pran yon nèg, m gad ki nèg m ap pran. E se sur, ou konn toujou ap nwi m pou li. Kounya w pa ka vin di m konsa oh m te ka nan menm pozisyon avè w, kote m pral pase m nan menm pozisyon ansanm avèk ou la. Gade bouzen! W ap vin di m konsa oh wi, poukisa e kounya m ap reveye sa k pase. Ou pa t konn rekonpans lan e te sa l te ye, kounya w ap resi kite bouzen. M deja chaje pwoblèm mwen nan kò m deja. Kounya se sa w vin fè? M pa konn poukisa w machin polis. Anmwey! Anmwey! jèn fi parèy mwen, m ap mande mal pou ou. Men m konnen sa k rive m nan l ka rive w tou. Woy! E pa paske m pa t fè wòl tèt mwen. E m pa t janm chwazi gen de mennaj. M te panse se yon afè serye ki fè jounen jodi a m tonbe nan sa. Ou menm jèn fi, ou te ka pran sa kòm yon leson nan sa k rive m nan, pou w pwofite ap imilye m, ap pèsekite m, mete sou tout soufrans yo ke m ap andire yo. O Jezi papa! Bonswa bèl ti pitit, kòman w ye? Ah, mwen la, m ap goumen. Oh! Ki la? Ou sanble yon moun mwen rekonèt. Mwen menm tou, wi. Se pa Lanlann? Wi, se mwen menm menm, wi. Oh! M sonje vrèman vre m te fè menm klas ansanm avè w. Se kondisip mwen ou ye. Oh! Nan ki eta ou vin ye kounye a pitit? Bon, sa m ladann nan se pa mwen k ta vle. Se sikonstans lavi a. Sikonstans lavi? Epi ou chita atè, atè a tou sal, gade vye fatra devan w, epi gad gwosè vant ou, oh, sa k ap pase konsa? Men di w pa gen lechwa non. Se pa mwen k chèche l non men Bondye, si Bondye pa t vle, sa m ladann jounen jodi a, sa m ap andire a, m panse l t ap epanye m ladann. Se volonte Bondye. Men Lanlann, pou jan w te bèl! E di m non, kot papa pitit ou? Pou m byen di w, se yon ti patnè m te mennaj avè l. Men li te fè m kwè nan li. Li te jis arive rantre lakay mwen. Pou jan l te konn ap pale avè m, m pa t janm konnen se yon move moun li te ye. Inikman m fin rantre nan relasyon ansanm avè l, mwen vin tonbe ansent. Jiskaprezan, pou m byen di w, menm nan 7 mwa, m prèske akouche. Jiskaprezan m pa janm wè l. M pa janm rankontre avè l. M pa janm pran nouvèl li. Sa vin fè m vin lage nan lari a. Se mande m ap mande. M prèske pa gon kote fiks pou m rete. Men Lanlann, pou jan w te bèl ou te anfòm. Lè w te nan klas la, m pa kache di w, m te vrèman gen santiman pou ou. M te gen santiman pou ou anpil. Pou jis kounye a m gen santiman pou ou. Men Lanlann, ou pa bezwen pè. Paske ou jèn, ou gen anpil avni devan w. Pa di m pandan ou ansent lan, ou pral fè tèt ou mal. Leplisouvan gen anpil jèn gason, menm lè yo gen mennaj, yo di yo pa janm gen mennaj. Epi jiskaske yo arive ansent yon moun, epi yo kite moun nan ansanm avè tout gwosès la. Lanlann, franchman, dezole. Jounen jodi a, m rankontre w sou wout mwen, se kounye a mwen di w mwen te renmen w. Lanlann, pa bliye, fanm se kajou, li pa mal pou repare. M pa gen pwoblèm, m pral pran w, m pral al ansanm avè w lakay mwen. Men sonje, piga m fin retire w nan sitiyasyon sa, pandan w fin akouche, w fin fè bebe sa, epi demen se mwen w pral imilye, se mwen w pa vle wè. Franchman, m ap pete fyèl ou, si m pa vle ba w pwazon, m ap pike w. Paske m pa ta renmen fin pran w nan lari a, epi demen se yon lòt gason ou wè. M ta swete sa. Ebyen Lanlann, pa gen pwoblèm, m pral ansanm avè w wi cheri. Bon Louvens, nan eta m ye la, pou w di m pou w pral lakay ou ansanm avè m, ou panse se yon pawòl serye w di la? Jan m ye la, vant mwen gwo, m pa gwo vant pou ou, pou w di w pral lakay ou ansanm avè m. Louvens, ou kwè se pa pwofite w pral pwofite m? Ou kwè w ap bezwen m vre? Lanlann, pa gen lechwa. Ou mèt kwè nan mwen menm. Dayè menm lè yo di bòpè pa papa, ou wè ti pitit ou a lè w fin fè l, m ap trete l tankou se pitit mwen. Paske m ap renmen l anpil. Sa w ap andire a, se li menm menm m ap andire tou. Paske m pa gen chans nan renmen. A chak fwa mwen gen yon fi, yo vire do ba mwen. Osinon, yè jwenn yon lòt moun. Si jounen jodi a, mwen rankontre w sou wout mwen, se Bondye leve ann ale nou prale bebe. Ebyen dakò. Men lè fini cheri. Pouki tout vye bagay sa yo? Hein? Sa vle di nan eta sa w te ye la tout vye bagay sa yo menm? Non, m ap mache avè w. Kite vye bagay sa yo atè a cheri, ann ale. Zanmi m, m swete videyo sa te rive sou ou. Moun ou panse ou ta pral fè vi w ansanm avè l la, pou li menm, li pa t janm renmen w vre. Se itilize l t ap itilize w, se pwofite l t ap pwofite w. Men jounen jodi a, w lage de bra balanse. Zanmi m, si w dakò ansanm avè Loubens paske li retire Lanlann nan lari a, kite opinyon pa w nan espas kòmantè a, di wi ou dakò ansanm avè l. Men si w pa dakò ansanm avè l, di ou pa dakò ansanm avè l. Ou menm ki pase sou chanèl la pou la premyè fwa, abòne ansanm avè nou pou w pa rate oken videyo. Mwen di w mèsi paske w pral fè sa.